kòman sèvis la te dou yè swa? Ay, sèvis la te bon yè swa vre wi. Yè swa li si tèlman m danse nan sèvis la m pa konnen menm. Si tèlman sèvis la te bon. Kounye a si yon moun rete deyò a, m pa konn sa w ap fè. Jan bagay sa bon. Sa w ap tann pitit. Sèvis la si tèlman bon yè swa, lè m rive lakay la m pa gon lide k di m kouche non. Sèl chante m santi m ta chante. Sèvis la te dou vre wi yè swa. Li te bon anpil wi. Si nou jwenn kèk moun nou ta konvèti yo pou yo wè se Bondye te fè. Pou yo al legliz, pou yo mache nan sèvis. Petèt Bondye a chanje vi a, paske deyò a pa gen anyen. Pa gen anyen k serye. Bon, mwen m te deyò a, mwen pa konn sa m t ap fè toujou. Pitit, lè yon moun deyò a la, ou pa al legliz pou adore Bondye, pou priye. Ou pa konn sa ki gen deyò a, non. Pa gen anyen. Pa gen anyen. Sèvis sa li, si yon moun pèdi ou pa al ladan leswa kwazad sa. Ou pa konnen nan kou ye menm, non. E kwazad la bon. Kwazad la bon, pitit. Medam yo, yo chante byen. E gen evanjelis k ap preche, tout bagay. Wi, gen moun ki sot lòt kote, vin nan sèvis kwazad la, wi. Li bon anpil, wi. Medam, m pale nou silvouplè. Bonswa cheri. Oh, apa w kanpe ou menm? Yon bagay. Non, se moun nan rele nou fò n kanpe, nou pa konn sa moun nan. Yon bagay m ap envite w ladan, yon kwazad ki genyen nan legliz la. M ap mande w èske w pa ta renmen w avè zanmi w? Wi, sa pa pwoblèm non. Kilè kwazad la? E, a menm aswè a menm genyen chak swa. L ap tèmine dimanch si Dye vle. M t ap renmen ou patisipe nan kwazad la ansanm ak nou. Ou pa t ap dakò? Lè a rive, men ba nou. Sa w panse non, bagay ap envite nou sou pa prale. Ti tan sa la, si nou envite nou levanjil konsa, sa nou ye? Nan ki bagay konsa ou vin antre? Kwazad y ap envite nou, bagay Bondye, pitit sa pa anyen. Menm ke nou renmen ti pwogram nou, sa pa anyen pou n ale nan ti bagay. Gen anpil moun ki vini. Gen jounalis ki vini yon bann bagay, m t ap renmen. Kòman sa ye? M ap tann ou aswè a wi. A men ki bò m ap tann? M ap tann. Nan legliz. Men kite tande pawòl la non. Pitit, ou pa wè tifi a vle ale nan sèvis la ansanm avè nou. Ou pa wè lòt ti dam nan pa vle kite l kanpe? Bon, a di m wè sanble li menm li pa vle kite lòt la kanpe, li pa sou sa. Ou pa wè, paske li t ap pale sou afè pwogram pou y ale nan pwogram, kòman pwogram nan bon. Pwogram nan pa gen anyen ladan l, men wè lòt tifi a, si l twouve moun anseye l byen, l a prale nan kwazad la chak. Men se li menm ti kout la wi ki pa vle l rete. Ti kout la k pa vle. Li pran pwogram met devan l. Nan pwogram nan ou pa konn sa moun nan ap frape nan pwogram nan, gen kout wòch, gen kout boutèy, men ti lòt tifi a li, li asèpte pou l ale nan pwogram nan. Pou l ale men lòt la pa vle. Non, lòt la pa vle. Wi, lòt la pa vle. Men n ale nan sèvis paske sèvis la prèske kòmanse. Wi. Sa mwen m pa renmen sa w fè m nan non. M pa renmen sa w fè m nan. Moun yo ap ba nou ti levanjil, levanjil la bon menm ke nou renmen anbyans se vre, men levanjil la bon. Ou rale m pa renmen sa avè w menm non. M pa renmen sa menm. Se vre nou renmen anbyans men nou si moun yo kanpe nou pawòl Bondye ap ba nou nou sipoze tande l m pa renmen sa menm. Ou pa ka jwenn yo? A menm e ou t te rale m wi. Vre tifi a gate sa. Moun nan ap ba nou levanjil nou rete nan yon kesyon pwogram pwogram. Pwogram nan bon se vre m renmen pwogram men yon moun nan rete nan yon pwogram. M pap mache a manzè ankò non gade manzè gen nèg ki fè l ap pede di m nan nan pa tande moun yo pa tande moun yo. Franchman. Mesye, lò dèyè ou vin kanpe nan baz la mesye m pa ka wè nèg yo mesye. Bon menm telefòn m pa m bliye telefòn mwen lakay. M bliye telefòn mwen lakay m ta rele nèg yo pou m di nèg yo kote m plase m pa m pa m pa gen telefòn nan menm la mesye. Kijan m ka fè jwenn nèg yo la mesye? Non yo te di m se la m chita, ban m rete tann yo nèg yo toujou m apre si m pa wè nèg yo m ale lakay mwen. Ban m fon ti bouje la toujou. Depi maten m chita la m pa ka jwenn mesye yo mesye. Nèg yo poko ka vini. Eps, demwazèl! Ba lo. Salut. Salut. Kòman w ye? Anfòm. Poze. Kote w ale la nan? Non, m randevou m gen ak yon moun ki ba, m t ap eseye al kote l. E wi. Kòman sa? Ou wè ou gen randevou ak yon moun men sof m pa konnen si li pa mwen menm. Ou ka ke di m sa. Ou pa mal non. E wi. Chaje. Wap fè di m pa mal la. Ebyen, aha. Tèt chaje. Bon pou la premye fwa ou wè m ou di konsa ou pa ka ri. Sa ka rive. Se vre wi, paske sof tout moun gen chans pa yo, paske sof ou ka toujou te nan wout la la, ou wè plizyè jèn ti gason ou pa kanpe yo, kounya la sof ou ka toujou vin kanpe w, ou ka. Gentan sou kè m wi. Ah se vre. Aha. Sou kè w. Tèt chaje. sa vre. Se pa fanm nou bezwen. M ap fout nou fanm. Woy! Nou cho. M ap montre nou kiyès m ye. Depi nou wè yon fanm, nou cho. Nou pa gen bounda. Gyèt manman nou, pa fanm nou bezwen. Oh kaka. Apa fanm nan pran tout bagay ki te sou mwen, ni chèn mwen, ni kepi m, ni linèt mwen. Oh! Nan tann nèg ki fè m pran nan cho sa yo, nan tann nèg ki fè m pran nan cho sa yo, mesye. Oh! Pa fanm nan se yon vòlè li te ye, mesye. Woy! Èd! Chans pa m menm. Chans pa m li kite bous la mesye, li kite bous la. Adje! M pap tann nèg ankò, m pap tann nèg ankò, m ale lakay mwen. M ale lakay mwen, m pap tann nèg ankò. Demwazèl! Pa gen granmoun. Oh, sa k pase konsa? Kòman w pase konsa? Oh, non, m wè w la, m pa t panse w te sou mwen. Ou anfòm wi granmoun. Se bay ou non granmoun, vini, sere la sou. Waw! Ou pa mal menm non granmoun, sa k gen? Fanmi? Oh, granmoun mwen sa ou sou moun, w ap jwenn yon ti telefòn. Kèt! Kot ti jèn vèt la lap avèk mwen la kounyè la? Woy! Ou pral pran tout afè m? Men li pran paspò, li pran telefòn mwen, li pran kòb mwen tou wi. Kèt! Mele mesye. Mesye pa gen vi, pa gen vi pou moun mesye. Bon, m ap kontre avè l, m ap kontre avè l kanmenm. Lè m kontre avè l, m konn sa m ap fè l. Kèt mesye, lage m chita la, nèg yo mete m chita la, m pa jwenn youn nan yo pou rele. E m pa gen telefòn nan men m pou m ka rele nèg yo. Si m te renmen yon fanm ap pase la, m ta rele l, men m pa konn sa k pral fèt. E ak tan di sa la, si yon nèg pa gen madanm, ou pa nan anyen. Kèt mesye. Oh! Ou konn gen ti mwen k ap vin anba a? Demwazèl! Demwazèl! Alo silvouplè. M ka ede w? Ou ka ede m, eskize m wi si w rele m. Jan nou twò bèl, m santi m ta nan vi w, m pa konn kijan w ka ede m. Oh! Ou santi w ta nan vi m? Wi. Ah, m prè pou sa, m pa konn pou ou menm. M santi m ta nan vi w, tankou pa egzanp, si w fyèv la, m ta vle sèvi w konprime a pou w pase fyèv la. Oh, avèk plezi cheri. Men w ka fè yon ti chita cheri paske m renmen w anpil wi. M ka fè yon ti chita men se pa anpil. Wi, ou mèt vin chita la cheri, gen plas pou nou. Ou di m non, men ou pa renmen avè m. Non. Men cheri, èske ou kwè m renmen w, ou kwè ou renmen m tout bon vre? Wi, m renmen w wi. Lè m montre w sa? Wi, m ta vle sa. M bezwen m ap montre. Ebyen, kiyès? Woy! M pa konn kiyès ki ye mwen menm. Fanm ou bezwen m ap ba w fanm. Oh! Kò fanm nan ki te bò kote m nan, e pa m pye atè, a vle di pye atè m te vin la. Menm chèn ki te nan kou m pa, e pa manzè dèmi mesye, m pa, sa p ap ka ret konsa, ban m desann konsa, a vle di pye atè m pral lakay mwen la. Oh! Kyèt mesye, lè w nan lari a, se pwoblèm yo pwoblèm. Mesye oh! Pastè sa pa manke frekan. Yè swa tifi a pran m may nan legliz avèy, pastè a mande pou m konvèti. Epi y ap chante levanjil ou dous, ou dous. Epi gwo makout ti tanga m anba anba. Woy! Gwo makout a la, epi levanjil ou ni yo, yo pa wè si m gen mouchwa yo non. Pa di mesye, mwen foubou. Bagay malè wi. Yo pa konn levanjil ou dous. Epi mwen menm menm, m ap danse levanjil ou dous. Levanjil ou dous. Hey! Levanjil ou dous. Levanjil ou dous. Levanjil ou dous. Ah, e mwen vin gate peyi a pou m te rive pou yon pastè t ap di m levanjil ou dous. Ban m fon ti chita papa, m fon ti poze pou m reflechi. Pou m konn kisa k gen nan peyi a, hein. Levanjil ou dous. Oh. Bonswa, manmazèl. Bonjou, Domino. Granmoun sanwont. M pa la, cheri. Woy! Oh. Sa m pa ka bon sou granmoun sa m wè la. M konnen w t ap meprize m wi. Kòman w ye? M pa pli mal non. Oh. Fò ti vye m wè. La gen kote pou fou gade lavi la wi. Sa k gen menm granmoun? M pa mal non. M ap gade apo cheri a. Non, tande cheri. Oh, granm maten sa. Ou vle foubou? Woy! Vini! Oh! Se pa moun w ap fouye. Jodi a m pral fè w manje zèb sanzave. Mache pran gason. Yo te gentan pale m de ou, m t ap file w depi lontan. Kounye a m ka lave w nan palan. Ou ka fè yon bèl ti manman kabrit. Bè! Vini. Wi.